Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, nou anfòm par la grâce de Dieu. Mwen se zanmi w, frè w, Pastè Paul Peterson, ki rantre lakay ou e ki ap prezante w yon nouvèl sòti de konsèy espirityèl. Jodi a nou pral pale de anviwònman. Anviwònman se yon dosye ki pa souvan abòde nan legliz yo. Men jodi a mwen te jwenn enspirasyon pou m te pale sou sijè sa a, swit avèk yon gwoup de moun ke mwen te rankontre ki t ap fè yon travay de sanitasyon nan zòn kote ke mwen rete. Donk sa te pouse mwen pou mwen t al eseye rantre an konvèsasyon e rive konnen ki motif ki pouse yo fè travay sa. E etonamman, mwen te dekouvri se yon gwoup de kretyen. E sèt alò ke sa te vin plis enterese m. E konsa, mwen te pwofite, pandan ke m avèk ti telefòn mwen, pou m te mande yo pou yo te ban m yon entèvyou. E se konsa gen de jèn ladan yo ki ta pral pataje avèk nou enpresyon yo, ki ta pral di nou pou ki rezon ke y ap poze aksyon sa a, kote ke yo enplike yo nan kesyon anviwònman. Donk, mwen pral envite ou kapab swiv de jèn sa yo a tour de rôle. N ap tande yon premye, answit n ap tounen pou nou fè yon ti kòmantè. Apre sa, w ap tande dezyèm nan, answit tou n ap tounen pou nou fè yon ti kòmantè. E apre, nou va ba ou enpresyon pèsonèl nou, e yon fason pou kapab pataje avèk ou yon ti konsèy. Konprann byen ke sa ke w pral tande la, li an anglè, men w pa bezwen enkyete w, nan kòmantè ke nou pral gen pou nou fè yo, n ap tradui pou ou lide ki te pataje nan entèvansyon an oubyen nan entèvyou ke de zanmi yo te pataje ansanm avèk nou. Mwen envite w pou gade premye entèvyou sa, e answit n ap tounen. My name is Peterson. Peterson. I live in the area. Okay. So I talk with my people before I come to you to show them what you're doing now. So I don't know if you can share with them, you know, some advice, what is important to take care the environment. So what's your name? Justin. I'm Justin. Okay, all right. So there's a parable in the Bible Yeah. about a treasure in a field. Okay. But nobody finds that treasure because it was covered with dirt. And so we believe this place is a treasure, and we believe everyone here is a treasure. And Okay. trying to uncover that with whether it's picking up weeds or picking up trash. I know you are a citizen. According to your citizenship, Okay. You think it's important to do this? Yes. Pretty much. I just think it's as people, well, as Christians, we're called to love one another. But I think as people too, if we put aside all of our differences and just tried to help one another, I think it would help out a lot. Okay. So yeah. An So alliance. That means nobody pay you to do that? Nope. Oh, it's voluntary. Yep. Now people in Haiti watch this video. Okay. So, when I talked to you first, you told me, so you know Haiti. I was in Haiti in 2019. Might have been 2008 or 2018 or 2008. Oh, 19. Okay. We were there. What are some big cities in Haiti? In Port-au-Prince? Port-au-Prince. Port-au-Prince. Yeah. Port-au-Prince. Yeah. That's where we built a church. Actually, when I was in Haiti, I was working with children. Yeah. But we had more people there that were helping build. So, do you have a specific message for Haitian community? I guess my message would be, there's nothing can satisfy us. It can't, family or Yeah. money or possessions. Ultimately, none of that satisfies us. The only thing that satisfies us is Christ. Ankò yon fwa, bonjou, bonswa tout moun. Alò, pèsonaj sa a ke nou sot ap swiv la, se yon jèn gason, yon jèn kretyen. Misye rele Justin e ki t ap pataje avèk nou enpresyon li pou kisa ke li menm li angaje li nan kesyon netwaye anviwònman, eksetera. Misye pran egzanp yon parabòl ke nou jwenn nan Matye chapitre 15 apati de vèsè 44, si m pa twonpe m. Nan tèks sa a, Jezi ap pale de yon trezò ki kache. E nan parabòl la, alò, m ap ba w parabòl la avan ke mwen eksplike w sa Justin li menm li konprann de parabòl la. E nan parabòl la, Jezi di konsa ke moun sa ki jwenn trezò la, otomatikman li jwenn trezò la, li kache trezò la, epi li al vann tout sa ke li genyen pou li achte, m kapab di jaden kote ke li te jwenn trezò la. Alò, Justin itilize figi sa a, misye fè konprann ke li kwè ke nan plas kote ke l kanpe a la, se yon trezò. E li kwè ke moun ki nan zòn nan, yo menm tou yo se de trezò kache. Donk, nan aksyon ke li menm l ap poze, netwaye zòn nan, patisipe nan kesyon sanitasyon, sa ap pèmèt ke li menm li rive dekouvri trezò sa a. Donk, konprann byen, e figi sa a, li te frape m anpil paske mwen pa t fè alizyon a sa. E sa vin pèmèt ke nou konprann ke angajman kretyen an nan kesyon de pwoteksyon e jesyon de lanviwònman, li kapab yon eleman enpòtan nan zafè evanjelizasyon. Donk, imajine w yon moun ki ap pwòpte zòn ou, ou gade ou wè l ap retire fatra devan lakay ou, w ap pi fasil gen tandans tande moun sa a, paske li ap poze yon aksyon pozitiv. Donk, sa te vrèman atire atansyon m lè Justin t ap pataje l ansanm avèk mwen, e mwen panse ke nou menm legliz evanjelik yo, nou ta dwe pran poul sou sa. E li pa t ap yon pwoblèm, yon legliz ki al fè yon semèn de kwazad oubyen de revèy nan yon zòn rekile. Poukisa legliz sa a pa ka pran yon jou pou l fè yon travay konsa, netwaye zòn sa a? Ou wè sa m di w la, retire fatra nan zòn nan. Sa te kapab gen yon gwo enpak sou moun ki ap viv nan zòn nan. M panse ke sa a se yon leson ki enpòtan. E answit, Justin te pataje avèk nou, paske nou te mande misye pou l te pataje e ki mesaj espesyal ke l te genyen, e li te pwofite evanjelize pou l te fè konprann ke pèsòn moun pa ka satisfè w ke Jezi. E m panse ke se mesaj sa ke nou menm nou ap pataje, se mesaj sa ke nou menm n ap preche, ke se Jezi sèl ki kapab rive satisfè nou. Misye fè konprann ke pèsòn moun pa ka satisfè nou ke Jezi, e misye prezante avèk chak moun ki pral gade videyo an, li di yo pou yo kapab repanti e aksepte Jezikri kòm Sovè yo. Donk se yon mesaj ekstraòdinè, e se te yon trè bèl moman, yon trè bèl moman entèvyou. M t ap gade foug jèn sa yo nan fason ke yo t ap enplike yo, e sitou e kretyen yo ye. Donk se enteresan pou konnen ke m te menm rive poze yo kesyon pou m konnen èske yo pa jwenn yon kòb, èske yo pa peye yo pou yo fè sa y ap fè a. Se yon bagay ke y ap fè de manyè gratwi. Donk se enteresan. Donk swit apre nou te fin pale avèk Justin, nou gen yon lòt jèn ki se Turner ki te ban nou tou yon ti entèvyou. Nou pral envite w tande Turner epi n ap tounen. I don't know if someone else want to tell something, no? Yeah, sure. Yeah. You need more? What's your name? My name's Tanner. Tanner. And what's your name? Peterson. Peterson. Nice So, to meet you. Yeah. Tanner, we talk about the reason why you do what you Yeah. what you're doing now. So, can you tell me what do you feel when you're doing that? All right. I would say that when you have God's love and Holy Spirit inside you, Yeah. it like you can either keep it in for yourself, Okay. or you can give it to the rest of the world. Yeah. And like if we're modeling our lives after Jesus, Yeah. he fed the sick, helped the poor, and made a ton of sacrifices. And so we're called to do the same. We're not called to just take his love and keep it. We're supposed to share that with everyone. Do everything in love, but Yeah. without actions, love is nothing. Like in 1 Corinthians, it talks about how like even if you do all these amazing things, without love, it means. So, do you have a special message, like something you want to share with young people watching you in Haiti? Young people. Yeah. Let me think. Yeah, the best way Uh-huh. to express your love for each other. Yeah. And show Jesus is to demonstrate through your actions and words. Yeah. Back your actions up. I mean, back your words up with actions. Yeah. You can't have one or the other. You need the combination of both. Kòm ou kapab remake li, e Turner sot ban nou enpresyon li, sot pataje ansanm avèk nou kisa li menm li panse, e atravè entèvyou ke nou te gen ansanm avèk li. Youn nan bagay ke ki atire atansyon m lakay Turner, se ke misye aksantye anpil sou lanmou. Men jis avan ke l pale de lanmou lan, misye fè konprann ke lefèt ke ou resevwa Lespri Bondye nan lavi ou, lefèt ke ou resevwa lanmou Bondye, ou pa ka kenbe yo, fòk ou pataje yo. Donk fòk ou pataje a lòt moun. E lefèt ke li menm li vini, li enplike l nan kesyon de sanitasyon, de netwaye anviwònman, pou li menm, se yon fason pou li temwanye lanmou sa a ke Bondye mete nan kè l. E li te ale pi lwen sou kesyon lanmou an, li te pran yon tèks ansanm avèk nou, ki se 1 Korentyen chapitre 13, kote Pòl ap pale, e Turner fè konprann ke menm lè w ta fè de bagay ekstrawòdinè, misye di ke si w pa gen lanmou Bondye, yo pa itil anyen. Men li te ale pi lwen akote de lanmou an, pou l pa rete nan pawòl, li fè konprann ke pawòl sipoze mache avèk aksyon. E li di yo tou de sipoze mache ansanm. Se konbinezon yo tou de ki bon. Sa vle di ke ou pa ka kite youn, ou pa ka kite lòt. Paske sa a pouse nou a konprann ke nou menm kretyen evanjelik ayisyen, donk, an nou sispann rete teyorik. An nou sispann rete teyorik, an nou poze dè zaksyon. E m panse ke angajman nou nan kesyon de anviwònman, li se yon aksyon pozitiv ki moutre ke nou genyen lanmou Bondye. Paske lòske nou pwoteje lanviwònman, sa moutre ke nou renmen moun ki bò kote nou. Mwen gen yon mesaj pou frè m sè m k ap ekoute. Mezanmi, bri a kouri, nouvèl la gaye, youn di lòt. Peterson Jean Jacques Ministry ap prezante nou samdi 10 jiyè 2021 de 6 è 30 a 9 è 30 du soir. Soirée de remerciement à l'Éternel nan legliz Glory of El Shaddai ki dirije pa Reveran Pastè Gadel Paul ki nan 66 East Jeffrey Boulevard, Long Island. Kèlkeswa tandans ou, ou pa gen dwa rate sware sa. Soirée de remerciement à l'Éternel avec le psalmiste Peterson Jean-Jacques, performance live band. Wi, sa w tande a, performance live band avèk anpil e gwoup atis envite. Princess Liz, Pasteur Samuel Marcellus, Rigo Dessources, jeune danseuse Adriana et Kelese Victor, Glory of El Shaddai, Praise Dance, Team EMK, Esther Pierre Saint Ketsia et Millie Anne Clairville. E sa pa rete sipriz, Peterson Jean-Jacques Ministry ap onore l'artiste évangélique très populaire dans la communauté haïtienne, Claude Aurélien Ti Claude, le chouchou de Brooklyn. Admisyon 25 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun. Mezanmi, pou sa Architecte de l'univers la fè pou nou, nou pa ka bliye soirée de remerciement sa à l'Éternel. Malgre coronavirus, nou toujou rete vivan. Samdi 10 jiyè, 6 è 30, 9 è 30 nan aswè, nan legliz Glory of El Shaddai ki nan 66 East Jeffrey Boulevard, Long Island. Dirije pa Pastè Gardel Paul. Mot de remerciement, Révérend Pastè Gardel Paul. Hôte de la soirée, Erline Dorceville. Nan sware sa a, n ap gen chans pou nou koute de dènyè mizik le psalmiste Peterson Jean-Jacques fèk soti nan moman an. Infoline 917 609 58 02. Mwen pral pataje avèk ou rapidman kisa mwen menm mwen panse swit a 2 entèvyou sa yo ke 2 jèn sa yo te ban mwen. Fòk mwen di w mwen menm sensèman mwen choke. Mwen te choke paske tou senpleman mwen konnen ki movèz atitid ke nou genyen vizavi de lanviwònman nou menm kretyen ayisyen. Paske sa ka rive ke w rantre anndan yon legliz epi lè w ap soti a legliz la ou wè tout pantalon w mastike avèk chewing-gum. Se paske tou senpleman moun legliz, anpil nan nou kretyen evanjelik ayisyen, nou pa respekte kesyon anviwònman. Moun nan fin mastike chewing-gum nan, olye ke li pran li, li mete l nan yon ti sachè oubyen yon kote lòske l soti li va jete l nan fatra, li pito kole l nan ban legliz la. Lefèt ke se pa sèl li menm ki fè l, sa vin fè ke anpil ban nan legliz evanjelik ayisyèn yo, lè w pase men w akote ban yo, anpil fwa ou jwenn chewing-gum ki kole nan ban yo. Donk mwen panse ke se yon atitid iresponsab. E answit, w ap gade ke moun nan li gen bebe a, li vin avè l legliz la, li bay timoun nan bonbon an, timoun nan sal tout legliz la, se pa li menm ki ap clean li apre. Okontrè, l ap fin bay timoun nan bonbon an, li pran sachè a, l lage l atè a. Donk sa vle di ke nou vrèman, vrèman, vrèman iresponsab. Donk sa rann mwen choke. Mwen choke paske mwen konnen jounen jodi a gen legliz ayisyen ou pral ladan yo, ou gen dwa sèlman di ke lè w rive devan legliz ki gen pi gwo pil fatra a. Sa choke m. Paske mwen konnen nou vrèman iresponsab nan nivo sa a. Jounen jodi a, ou kapab konte sou dwèt konbyen legliz ki gen yon bon twalèt. Sa rive ke gen de seri de maladi ke nou pran. Gen de seri de maladi ke jèn fi nou yo pran. Se pa dyab ki ba yo l, se nan twalèt la yo pran maladi a. Paske twalèt la pa clean, paske pa gen pwòpwete ki fèt nan legliz la. Li pa nòmal pou nan yon legliz, pandan w nan asanble a, pou twalèt, sant twalèt legliz la bat ou anndan asanble a. Donk, gon atitid iresponsab. Fòk nou di w bò isit Ozetazini, li pa konsa nan kesyon twalèt. Paske nou konnen ke genyen dè enstans ki konsène anpil legliz avan w louvri yo, e genyen dè ajan de leta ki vin gade, ki vin fè enspeksyon pou yo wè, paske se moun ki ap vin, ki pral rantre la, se moun ki pral chita la. Ou konprann? Donk, gen yon ansanm de eleman enpòtan ki sipoze genyen anndan legliz la, paske se yon bagay ki fèt pou moun. Donk, konprann byen, sa te choke m. Sa te choke m paske mwen konnen legliz ayisyèn nou yo, anpil ladan yo, yo iresponsab nan kesyon de jesyon de lanviwònman. Donk mwen panse ke, mwen panse ke, mwen menm avèk ou gon efò nou ta sipoze fè. Èske sa pa ta ka rantre nan pwogram legliz la? Pou nan yon mwa, pou legliz la ta gon jou pou l fon pwòpwete nan zòn nan? Èske sa pa te ka rantre nan pwogram, m pa konnen, misyon an? Lè nou pral fè yon misyon nan yon zòn, èske nou pa te ka pran yon jou, lè nou rive nan zòn nan, pou n ap fè pwòpwete? M panse sa te ka gon enpak sou moun ki pral tande levanjil ke nou ap pataje a. Donk, konprann byen ke jèn sa yo, yo te enspire m. Jèn sa yo ki t ap pale la, yo te enspire m pa rapò a angajman yo vizavi de lanviwònman. E ou konn sa ki te atire atansyon m? M te eseye al sène Justin, kote ke misye t ap pale, alò m pa fè tout tradiksyon yo non la, m vin wè ke m pa fè tout tradiksyon yo. Kote ke Justin, m te poze l yon kesyon sou sitwayènte, paske gen angajman ou pran, li tou senpleman yon angajman sitwayen. Donk, misye pran angajman non sèlman antanke kretyen, men misye fè konprann tou, antanke moun, odela de diferans ke nou ka genyen, nou youn ta sipoze ede lòt. Donk, konprann byen wi, nou youn ta sipoze ede lòt. Sa vle di, akote de kretyen li ye a, li pa inyore l antanke sitwayen, antanke moun, odela de diferans li kapab genyen avèk yon lòt moun, men yo sipoze, youn ta sipoze ede lòt. E patisipasyon ou nan pwòpwete nan anviwònman ou, nan etwaye anviwònman ou, sa se yon pwen enpòtan. Jounen jodi a, moun ki gen mwens valè nan legliz la, se moun k ap siye ban. Sepandan, se li menm k ap fè youn nan travay ki pi enpòtan anndan legliz la. Paske travay sa ke l ap fè a, li ka epanye anpil moun de maladi. Paske gen anpil moun ki alèji avèk pousyè. Gen moun, m pa konnen ki soufri kesyon de sinizit, bagay sa yo. Moun sa yo trè sansib avèk kesyon pousyè. Donk, moun ki ap klin legliz yo, moun sa yo se de moun yo ta sipoze valorize. Men sepandan nan legliz la, se youn nan ministè yo bay mwens valè. Jounen jodi a, m panse ke atravè videyo sa a, nos pasteurs, nos frères et sœurs, mezanmi, an nou angaje nou pou nou enplike nou nan kesyon de anviwònman an, paske Jezi di nou se limyè mond lan. E si nou se limyè mond lan, nou sipoze bay mond lan le ton. Nou sipoze moutre mond lan ke nou menm, e nou se des responsables, e konsa mond lan li menm, li va atire pa rapò a levanjil ke nou ap preche a. Paske nou pa sèlman pale nan bouch, men nou gen des actions positives ke nou poze nan enterè kominote kote ke nou ap viv la. Se te yon reyèl plezi pou m te kapab prezante w nouvèl sòti de konsèy espirityèl sa a. Mwen espere ke li te fè plezi avèk kèlke zanmi ki t ap swiv, ki t ap tande. E m panse ke mesaj sa a, li va itil avèk lidè nou yo, li va itil avèk nous autres, les membres de l'église, pou nou gen yon atitid pli responsab vizavi de lanviwònman. Paske menm jan Justin t ap di l, se ke lòske w ap etwaye, w ap rive dekouvri yon trezò. Mwen kwè ke lòske w enplike w nan fè yon travay pozitif konsa, Lesenyè gen de benediksyon espesyal ke li rezève pou ou. Mwen te kontan pou m te pataje ti videyo sa avèk ou. Mwen se zanmi w, frè w Pastè Paul Peterson, ki ap kase randevou ansanm avèk ou pou yon lòt sòti de konsèy espirityèl. Babay.